Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès. Bonjou, bonswa, ami entènot, se yon plezi pou nou antre lakay ou jodi a nan kad bèl emisyon sa a ki gen pou tit Konesans se richès. E tankou w konnen l deja, Konesans se richès se yon seri emisyon ke IFSI USA mete sou plas nan lide pou kapab enfòme ou, epi fòme ou, epi fasilite ou nan entegrasyon w pa bò isit nan Etazini. Non pa mwen se Alce e se yon plezi pou m pote edisyon espesyal sa pou ou. E jodi a mwen gen avèk mwen 2 envite espesyal, mwen gen avèk mwen madam Colette Blaise Bissainthe avèk pastè Carlo Ducasse Celestin. M ap di yo bonswa e m ap ba yo opòtinite pou yo prezante tèt yo jodi a. Bonswa madam Colette, se yon plezi pou nou avèk ou jodi a. Bonswa. Èske ou ka prezante tèt ou a zanmi k ap koute nou yo, di kiyès ou ye an plis pwofondè? Ok, so non m rele Colette Blaise Bissainthe. Mwen travay pou Department of Children and Families. Mwen travay pou depatman an pou 11 an. Pandan m nan depatman an, mwen te gen plizyè pozisyon nan depatman an. Mwen te kòmanse nan kòmansman, apre sa mwen fè envestigasyon. But currently, mwen se yon supervisor pou depatman of Children and Families. That's wonderful. E se yon plezi pou nou gen w jodi a e nou di w byenveni. Pastè Carlo se yon abitye de la maison. But n ap di l bonswa. Pastè Carlo, prezante w kanmenm pou moun k ap gade nou yo. Bonswa, bonswa tout le monde. Mèsi paske ou resevwa nou lakay ou. E wi, mwen menm tou, m te konn travay ansanm avèk Colette pandan yon bon bout tan nan New Life Counseling and Wellness Center. E nou fè yon bon tan ap travay. E youn nan kad travay pa m, se osi avèk lekòl yo, e pou asosye avèk sa DCF ap fè, epi pou ede paran yo nan sa nou rele acculturative stress, ki se yon eleman kiltirèl ki pou ede paran sa yo ki nouvo nan kominote a pou yo kapab entegre yo mye avèk timoun yo, konprann kòman sistèm lekòl la travay. E lè timoun yo rantre nan sistèm nan, lè yo pa ka fonksyone, e piske gon seri de bagay ki osi kiltirèl, e nou ale, nou chita pale avèk yo pou nou fasilite domèn entegrasyon sa ke w mansyone. Trè byen. E Pastè Carlo, ou mennen nou trè byen nan sijè prensipal nou pou jodi a, pandan w ap pale de timoun. Mwen vle di ami entènot k ap gade nou la jodi a, n ap pale de timoun. N ap pale de plizyè aspè e nan sa ki gen pou wè ansanm avèk levasyon yon timoun, pli presizeman nan isit nan Etazini. Nou pral pale de abi ki genyen sou timoun, nou pral pale de neglijans tou paran yo anpil fwa konn fè sou timoun, e nou pral pale tou de pwoteksyon timoun, pli presizeman nan kad emisyon sa jodi a. E pou m kapab poze nou premye kesyon ke m gen pou nou jodi a, m t ap renmen, e se si ke nou fè fas ansanm avèk tematik sa yo chak jou nan kad travay nou, men m t ap renmen nou fè yon ti diferans pou moun k ap gade nou la jodi a, de abi ansanm avèk neglijans. Èske de mo sa yo se menm bagay nan kad levasyon timoun, oudimwens yon moun ki ap travay nan DCF? Se si ke nou anpil konplent pote chak jou. Kijan nou abòde yon moun ki fè abi oubyen yon moun ki jis fè yon neglijans sou timoun? Ki diferans ki gen ansanm avèk de tèm sa yo? So, abi se plis fizikman, kankou si yon paran ap bat yon timoun san rete. So, nan sistèm isit Massachusetts, law isit la, ou ka bat pitit ou. So, but ou pa ka kite mak sou yo. So, si w kite mak sou yo, sa rele abuse. Ah, ou di moun yo ka bat pitit yo. Piga moun yo bat pitit yo. Non, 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 non. Sa bat, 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 sa vle di ou ka ba yon tap. Si yon timoun piti, ou ba yon tap. Men si se gran timoun, ou pa ka bat li. So, ou pral goumen avèk timoun sa. So, e menm lè ou bay timoun nan yon tap, ou pa ka kite mak sou li. Si w kite mak sou li, sa rele abi, yo ka pran timoun nan lanmen w, oubyen ou ka, polis ka arete w. Avèk yon lòt ankò ki abuse, se emosyèlman, lè w ap joure yon timoun san rete, w ap di timoun nan betiz, w ap di l bagay ou sanble a pa paw, oubyen lòt betiz, bay anpil betiz w ap di timoun yo, emosyonèlman, sa se abi. Neglijan, se w ap kite timoun lan kay la pou kont yo, timoun piti, pa gen moun rete avèk yo lan kay la pou kont yo, ou p ap siveye yo, ou pa swiv sa y ap fè. On lòt bagay ankò, pa gen manje lan kay la, ou pa gen kote pou yo rete, w ap mache de plas an plas avèk yo. On lòt bagay ankò m te bliye pou m di, ki enpòtan lan kominote ayisyen an, abi seksyèl. Anpil timoun abize seksyèl because yo ki, moun yo kite yo nenpòt kote. Paran yo kite yo nenpòt kote, yo pa swiv yo, yo pa gad sa y ap fè. Kounye a moun manyen yo oubyen moun fè yo ba abi seksyèl, sa very enpòtan, oubyen papa konn, oubyen manman konn manyen timoun yo, sa enpòtan. So, nou rele sa abi. Abi, ok. Pastè Carlo, m pa konn si w t ap ajoute yon bagay, men m t ap mande w tou pli presizeman, kisa k ka rive nan kad yon paran ki abize timoun yo oubyen ki fè yon ak de neglijans sou pitit li? Wi, bon, pou jan Colette mansyone, pou w abize timoun nan, ou kapab fè l nan tout fason. Pou pale de sa Colette mansyone, ou te pale de li, e ou kapab tape timoun nan kòm yon mwayen de koreksyon. Wi, ou kapab fè l, se yon sèl pwoblèm ki genyen nan mwayen de koreksyon sa a. Lè timoun nan rive lekòl, pwofesè a pa ka kale l. Pwofesè a pa ka rele sou li. Pwofesè a pa ka ba l yon tap. Si se konsa ou korije l lè l fè yon bagay ki pa sa, ou kondisyone timoun nan a yon sèl nivo de reyaksyon pa rapò a disiplin. Se sa k fè, meyè fason an, nou ankouraje w pou pale avèk timoun nan, pou adrese pwoblèm ki genyen an. Wi, se vre, gen yon seri de incentives, yon seri de bagay ke timoun nan te gen kòm privilèj, ke w kapab retire nan men l. Timoun reponn trè byen a bagay sa yo. Mentnan, lè w pa fè sa kounye a, ou kòmanse mete timoun nan nan yon pozisyon kote li vin pli ta abize. Paske kale a, men kijan l ye. Aprè premye tap la, li santi se yon sèl tap w ap ba li, pa gen pwoblèm. Men gen yon kote l pa reponn, se yon tap. Sa w fè? Ou ba l de. Aprè sa w ba l twa. Aprè sa, kounye a, se yon rigwaz ou pran. Bon, se lè sa a kounye a mak vin tonbe sou timoun nan, se lè sa a Colette vin entèveni li menm pou di ke non, timoun sa a li abize. Pawòl yo, si se vye pawòl w ap di l, pwofesè a pa ka di l vye pawòl, pwofesè a pa ka rele sou li, ok, pwofesè a pa ka di l pyès pawòl ki derogatwa. Bon, si se konsa w edike l, li antrave. E sou sa w te mansyone osi, sou neglijans ke Colette pale de li an, se pa sèlman ou pa ba l manje, ou pa pran swen ni, etsetera, men osi atansyon, mank datansyon, ki fè timoun al chèche atansyon yon lòt kote. Paske paran l pa la pou li. E nou menm Ayisyen, nou gen yon tandans pou nou di, m ba w manje, m ba w bwè, sa w te bezwen ankò? Bon, se pa sa sèlman timoun isit bezwen. Si lakay sa te mache, byen ke l pa t janm mache vre, paske nou te gen kote pou nou te kapab jwenn atansyon ke nou bezwen an. Men, isit pa gen tout sa. Pa gen tout sa. So, lè l pa ka jwenn li, l pral chèche l yon lòt kote. E se sa ki eksplike ke timoun rantre nan yon bann ti asosyasyon. Gang, e tout lòt bagay sa yo, timoun rantre ladan, ni tifi, ni ti gason. Ok. Nan kad DCF, pa egzanp, an nou di yo rele w Madam Colette pou yon moun ki ap abize pitit li oubyen ki pratike neglijans sou pitit li. Kijan DCF mennen yon envestigasyon konsa, pa egzanp? So, mwen, premye bagay yo fè, se yon moun ki fè yon report. Li ka yon lekòl, li ka yon police station, kankou si al nan kay la, yo jwenn paran ap goumen, polis ka fè report. Si timoun nan al lekòl, li di paran l te bat li oubyen pa gen manje, yo kite l nan kay la pou kont li. So, lekòl yo ka fè yon report. But gon lòt jan ankò, nenpòt lòt moun ka fè report. Nenpòt moun, fanmi, moun deyò, nenpòt moun ka fè report, yon moun ka pa renmen yon moun, yo fè yon report sou li. So sa k pase, report sa yo al jwenn the screening team, nou rele screening team, sa se yon team ki tout report yo vin jwenn yo. So lè yo vin jwenn report yo, yo screen report yo. Pou yo wè si report sa se yon report nou pral kite, n ap screen in, yo rele l screen in oubyen screen out. So lè n screen li in nan, nou screen li pou n fè yon envestigasyon. Lè nou screen li out la, nou pa fè anyen a sa, nou wè sa se yon report sanble yon moun ki te fache avèk yon moun ki fè yon report. But si report la soti de yon provider konkou yon lekòl, yon polis, nou gade l pi wo, paske se yon provider, se yon moun ki travay avèk nou, ki nan sistèm nan avèk nou k ap travay. So, mandated reporter, se nenpòt moun ki travay nan sistèm sa, konkou mwen menm avèk Doktè Carlo, nou se mandated reporter. Nou ka fè report sou moun. So, lè report yo, lè nou fin screen report yo in, si nou screen report la in, so yo assign report la ba envestigasyon. M te fè envestigasyon tou. So, lè l vin jwenn gwoup envestigasyon, yo assign report la ba envestigasyon. Sa envestigasyon fè, se 5, 15 jou. So, pou 15 jou sa, envestigasyon rele fanmi an, rankontre avèk fanmi an pou wè sa k pase, pou tande toulède bò sa k pase, pou pale avèk fanmi an. Epi pale avèk moun ki fè report la tou pou wè si se vre sa k ap pase. Nou rele, pandan sa, yo rele lekòl yo, lekòl timoun nan. Si timoun nan lekòl, yo rele lekòl yo, pou lekòl, pou nou wè si lekòl la gen okenn concern, konkou ap worry de timoun nan. Nou rele tout kote, nou rele police station pou nou wè si gen report, si polis abitye al nan kay sa. So nou, apre sa, apre nou fin pran tout enfòmasyon, apre nan 15 jou a, nou fè yon desizyon, si n ap kite case sa ouvri, oubyen si n ap fèmen case la, but nou fè yon desizyon, depan de enfòmasyon nou resevwa yo, pou nou wè si gen pwoblèm vre nan kay la, kijan nou pral ede fanmi sa. So plan depatman se pou ede fanmi an, pou ba li èd, ba li sèvis li bezwen ki ka ede l, pou ede l a timoun nan, pou l pa nan sitiyasyon li ye kounye a. So nou fè desizyon, e si fanmi sa bezwen èd nou, si nou wè fanmi an bezwen èd nou, kounye a nou ouvri case la, yo vin gon case ki ouvri avèk nou. Pandan case la ouvri avèk nou, se more like nou fè yon assessment avèk fanmi an. Pandan sa, an 3 mwa, n ap kontinye pran enfòmasyon, nou pale avèk fanmi an, nou rankontre ak fanmi an, nou pale avèk yo pou nou wè ki sèvis nou ka mete pou ka ede fanmi an. Ok, that's good, that's good. Èske nou ka di m nan ki ka, lè nou swiv tout anchènman, tout pwosesis sa yo, e nan ki kondisyon yon paran ka rive pèdi pitit li, pa egzanp? So, yon paran ka pèdi pitit li nan plizyè kondisyon. Si pandan nou ouvri a, nou mete sèvis lan plas, ou refize travay a sèvis la, ou refize travay avèk nou, menm pwoblèm ki te rive a kontinye ap pase, pa gen okenn chanjman, ou ka pèdi pitit ou. Lòt jan ou ka pèdi pitit ou ankò, se gen de bagay nou pa menm panse. Si pitit ou te abize, yon moun abize l seksyèlman, anpi moun sa kontinye ret nan kay la, w ap pèdi pitit ou, paske nou p ap kite timoun nan nan kay avèk moun ki te abize l la. Yeah. Ou ka pèdi pitit ou, kon m te di, si yo jwenn mak sou timoun nan. Ou kite yon mak, anpil mak sou timoun nan, ou ka pèdi pitit ou menm jou sa, san pa gen envestigasyon. Nou ka pèdi, nou ka fè envestigasyon, oubyen nou ka just pran timoun nan menm jou a. Si mak la, se anpil mak, gen anpil bagay, menm polis ka arete w. So, ou ka pèdi pitit ou lan jan sa. M panse plis se sa. Si w pa travay avèk nou, ou pa travay avèk sèvis yo, ou kontinye ap fè sa w gen, sa, pwoblèm ki te genyen an, pwoblèm sa kontinye ap pase, pa gen okenn chanjman, nou wè timoun nan an danje, nou gen anpil pwoblèm, timoun nan an danje, so timoun sa w ap pèdi timoun sa. Yeah. Disiplin nou an, antanke mandated reporter, egzije ke nou apwoche tout ka nan yon ka de sa yo rele ka de vi ou ka de mò. E se sa k fè, si lè lapolis vini, oubyen lè DCF vini, yo jwenn yon seri de mak e enpansab sou timoun nan, yo di timoun sa grandman abize. Si yo kite l fè yon lòt minit, yon lòt nwit nan kay la ankò, yo pa ka predi sa k ka rive. Se nan yon sitiyasyon tèl, yo oblije fè le devwa pou yo rapidman anlve timoun nan pou pwoteje l. E se toujou an vi de pwoteje. Pou pwoteje timoun nan, yo oblije retire l nan kad la pou l pa kontinye ekspoze a sela. Paske pafwa paran yo konn pa vrèman konsyan de ki domaj ke yo fè sou timoun nan lè sa. E rezon d'être DCF se pou pwoteje. Nou menm kòm mandated reporter, nou osi gen yon devwa devan lalwa pou repòte sa nou konnen. Kesyon se kisa w te konnen, ki lè w te konnen l, sa w te fè avèk sa w te konnen an. Sipoze repòte l imedyatman, pa gen paspouki ladan l, paske il fo ke w pwoteje vi moun ki vilnerab la. Se de gwoup moun ki vilnerab isit, se granmoun, granmoun, granmoun nan laj mwen. Pa nan laj ou, monchè. Dezyèm nan, se timoun piti, ki se timoun yo ye, yo pa kapab e defann tèt yo. Lalwa egziste pou defann yo. E mesye dam sa yo, nan DCF, se wòl yo pou yo pwoteje dwa timoun nan. Pou ke dwa timoun nan pa vyole, e pou ke timoun nan, paske menm jan n ap pale, gen de domaj ki fèt sou lavi timoun nan, domaj sa yo, yo fèt pou vi. Yo rete. Yo rete. Se stigma ke yo ye, se sikatris ki p ap janm vrèman chanje. E lè n ap etidye lavi, devlopman, se apati de bagay sa yo ke nou etidye lavi e devlopman timoun nan. Kote nou pral poze kesyon, poukisa timoun nan aji konsa? Gen nan yo ki pa ka mentni yon relasyon. Yo pa ka byen a pèsonn moun. Tout jounen, yo toujou nan kont. Menm lè yo vin granmoun, yo toujou nan kont. Yo toujou nan batay. Yo pa janm gen zanmi adwat agoch. Sa kòmanse depi nan piti. Nan piti, ok. Men kounye a la, lè nou pran timoun nan, paran an pèdi timoun nan, kot timoun nan ale? Kisa DCF fè kounye a avèk timoun nan? So sa nou fè, premye bagay nou fè, si paran an vle travay avèk nou, plan nou se pou nou kite timoun nan avèk fanmi. So nou mande w si w gen fanmi ki vle pran timoun sa. Nou pran enfòmasyon fanmi an, kounye a nou tcheke pou nou wè si fanmi an pa gen CORI, ki pa gen bagay nan CORI l ki Lè w pale de CORI a, pou moun k ap tande nou yo, pou yo pi byen konprann. Wi, se yon moun ki pa gen pwoblèm deja avèk lalwa. Lalwa, yes. Yon moun ki kòmsi l pa gen yon rèkòd lapolis, oubyen l pa gen yon repitasyon abizè, li pa genyen, wi, se sa, li pa gen pyès estati kriminèl devan lalwa. Ou tande talè a, madam Colette te di w ke yo konn mande lapolis, èske w konn al nan kay sa a deja? Lè yo rive, yo make nan kay la, yo wè se Carlo Celestin ki abite nan kay sa a, ki toujou, yo toujou rele polis pou li, yo di, a bon, pa kont, si w retire yon timoun lakay Alcé, ou pa ka vin mete l lakay Carlo, paske misye pa gen yon bòn repitasyon nan domèn sa a. Epi nou tcheke sistèm nou an tou, nou mete w nan sistèm pa nou an, pou nou wè si w abitye gen, si w te gen ka avèk nou tou. So apre sa, si nou wè pa gen okenn pwoblèm avèk fanmi sa, fòm ou ban nou an, nou ka mete timoun sa kay fanmi sa. Men si moun sa ap goumen avèk nou, yo pa vle travay avèk nou, ap di yo pa vle gen moun, anpil Ayisyen di yo rayi sistèm sa nan peyi yo, yo pa t ap gen tout bagay sa, yo pa vle travay avèk nou. So lè w pa vle travay avèk nou, kounye a nou gen foster parent, moun ki pou sa menm, ki nou train yo, yo konnen kisa sistèm nan, yo konnen tout bagay sa, yo konnen kijan pou yo take care timoun yo. So nou tcheke pou nou wè si gen foster parent ki ka pran timoun sa, si pa gen fanmi ki kapab. So apre sa nou mete timoun sa yo nan foster parent, nan foster home. Ok. E foster parent se tankou sa nou rele nan sistèm pa nou an, parenn ak marenn. Ok, parenn ak marenn. Timoun nan vin gon moun ki vin konsidere kòm yon parenn pou li, kòm yon marenn pou li. E moun sa pa yon manm fanmi, men sistèm nan konsidere se yon moun ki gen yon bòn repitasyon nan leve pitit pa l. E sistèm nan te konn travay avèk moun nan, yo antrene l pou sa. Paske w konnen l pral deal avèk yon timoun ki pa pitit li, pou l konnen kòman pou l trete l. Yo pran anpil prekosyon nan sa, yo trete avèk kesyon kiltirèl la, paske sa te yon gwo pwoblèm pou nou menm Ayisyen patikilyèman. Yo pran pitit ou, mete l nan yon sistèm kote timoun nan pa ka abitye a moun sa yo, paske moun yo pa konprann li. Yo pa konnen poukisa l jan l ye a. M sonje yon fwa nou te gen yon pwoblèm avèk DCF, lè sa nou pa t, Colette pa t konn afè DCF, men yo pran yon ti pitit, yo mete l kay yon moun, e timoun yo ki te ansanm avèk li, ap poze kesyon poukisa cheve l grenn konsa. E se te ekstrèmman annuiyan. Poukisa cheve l grenn konsa? Epi li menm, kòm se yon ti Ayisyen ki gen stamina, ki gen bon jèvrin nan li, li mande l, e ou menm, poukisa cheve w Si wo? Si, non, cheve w si fen konsa. Paske li fè l konnen ke avèk cheve grenn li an, men sa l ka fè a tèt li, men sa l ka fè ou menm ou pa kapab. Epi se konsa l te konn lite kont. Alò nou toujou pran prekosyon avèk jan de domèn sa. Paske m gen enpresyon. Nou tcheke sa anpil. Nou tcheke pou n wè ki si se yon bon match, si timoun sa, si kay, si sa timoun nan te konn jwenn lakay li a, si paran sa, foster paran sa ka bay timoun sa menm bagay sa, menm prensip lan pou nou pa retire sa nan men timoun nan. Men m gen enpresyon, yon ti Ayisyen pa egzanp, yon moun ou retire l nan kay paran l, w al mete l nan kay yon moun ki totalman yon lòt kilti, menm manje petèt li gen dwa pa menm ka manje. Ayisyen abitye ak manje pa li. So nou bay paran yo dwa, si yo vle pot manje pou timoun yo, paske sa pral gen, yo pral vin gen vizit a timoun sa. So pral gen vizit chak semèn, lè nou fèt pran timoun nan, nou ouvri pou gen vizit a timoun nan chak semèn, nou vin nan ofis la, ou wè timoun nan. Se konsa nou kòmanse. Apre sa, si bagay yo mache byen, kounye a nou vin ba w plis vizit, ou ka pran timoun nan jiskaske timoun sa retounen lakay ou. So lè w vini pou vizit la, ou ka pot manje. Si gen manje ou vle pote pou timoun nan, ou pote. Si yon bagay kiltirèl ou vle pote, rad, ou vle pou timoun nan gen, ou pote l pou li, kounye a nou bay timoun nan, nou pase l bay timoun nan. Kisa nou kapab di nan yon sitiyasyon kote, paske gen anpil paran, anpil fwa pwoblèm pa yo, se lefè ke yo estime ke yo t ap eseye korije timoun nan. Epi kounye a la vin gen yon report ki fèt, yo vini, nou menm nou vin rann nou kont ke moun nan ale twò lwen, e nou pran timoun nan de paran an, nan sousi pou nou pwoteje timoun nan. Men timoun yo anpil fwa konn soti pi mal ke si l te ret nan men paran an, paran an te jis korije l. Ki apwòch pa nou de yon sitiyasyon konsa, pa egzanp? So, sa m te ka di pou sa, I mean, timoun nan sot pi mal, kèk fwa l ka sot pi mal e paske sa ki te pase lakay la ki fè l soti pi mal. Paske li still ap deal avèk trauma, tout trauma ki te pase lan kay yo. Si yo ap wè yon moun ap goumen tout tan devan yo, paran yo ap batay tout tan, sa pral afekte timoun nan pita. So l ka vin nan, non sèlman sa, but l al yon kote, lan lòt sistèm moun li pa konnen, yon lòt fanmi, sa ka afekte timoun nan tou. Se sa fè nou eseye tout sa n kapab pou nou bay timoun yo, nou mete yo lan counseling, pou nou ka ede yo avèk sa y ap pase a, paske li difisil pou tout moun, li difisil pou paran, li difisil pou timoun yo. Paske timoun nan pa avèk moun li abitye, li pa avèk fanmi l. So, li difisil pou li tou, so nou fè sa n kapab pou nou ka kenbe timoun sa yo pou yo pa gaye lan sistèm nan. Ok, ok. E youn nan, se sa k fè li enpòtan, ti kozri sa ke w ap fè a, pou paran yo konprann nesesite pou nou fè sa nou di evite miyò pase mande padon. Ou konn sa k rive timoun sa yo ki fè pafwa nou konn jwenn yo vin pi mal ke jan yo te ye avan, yo sibi rejeksyon. Imedyatman DCF entèveni pou retire l nan kay la, nan kad anviwònman kote l abitye a, mouvman sa a, deplasman sa a, li kreye yon vid lakay li. Vid sa a, li konnen se paske w rayi m ki fè w lage m nan men moun sa yo. Se bezwen w pa t bezwen m ki fè w lage m nan kondisyon sa a. Kounye a, mande Bondye padon, gon malè k rive l pandan li kay lòt moun sa yo. Rejeksyon sa a, l p ap janm ka simonte l. E kounye a, li vin pran rejeksyon an, olye l trete avè l, li vin gen lahèn, kounye a, li vin gon blokaj. E Colette di byen, nou voye yo nan counseling. Rezon k fè yo voye yo nan counseling, se pou kapab ede a pwoteje mantalite a. Pou fè l konprann non, paran w pa rejte w. Si se yon erè ki te fèt, oubyen se korije yo t ap korije w, ou bezwen konprann ke se sistèm nan ki fè ou tonbe kote w tonbe a la. An tan nòmal, koreksyon sa a petèt pa t ap mennen la. Oubyen, nou retire w la, se yon fason pou fè ke sa pa t vin pi mal pou ou. Paske gen nan moun yo ki gen yon seri de abitid, e se sou l te sou, se pèdi l te pèdi tèt li, l te anba enfliyans de kèlke sibstans kèlkonk ki fè l te fè reyaksyon sa a. So, pou pwoteje l, ou retire l ladan l. E sa k fè timoun nan parèt ankò pi mal la, e se sa k fè paran yo bezwen pran prekosyon pou pa rive la, se lè timoun nan vin devlope sans de rejeksyon sa, se kont ou. Kont ou, yes. Kounye an li vin devlope l. Bon, li rayi sistèm nan tou. Li rayi tout lòt moun ki vin mete l nan kondisyon. Ann imajine yon timoun ki fini nan prizon, pa egzanp. Ah wi. Bon, se yon lòt bagay ke Colette pa t mansyone, se kèk jèn yo menm. Lè se jèn yo kounye an, foster home pa bon pou yo, paske pa gen, yo pa ka viv kay pèsonn lòt moun. E kounye an yo oblije pran yo. Se pa enkarsere yo enkarsere yo, men se tankou se te yon ti prizon. Nou mete yo nan group home. Wi, yo mete yo nan group home oubyen yo mete yo nan Nan a star emergency bed. Lòt bagay sa, wi. Nan 45 days. Ki se tankou yon ti prizon li ye. Ok? Bon, m te konn al ladan yo al fè counseling. M rayi rantre ladan l. Premyèman, m pa ka konprann kisa yon timoun vin chèche la. Men, timoun sa tèlman vyolan, li tèlman, e si yo pa fè yon bagay pou li, pou pwoteje l, l ap vin soti yon outcast nan sosyete a, yon gwo vagabon nan sosyete a. Se sa yo fè pou yo. E malerezman, sistèm nan te sipoze korektif. Men lè l soti, se pa sa k rive. Paske li pwodui yon reyaksyon psikolojik negativ sou timoun nan. Sou timoun nan. Kounye a la, nan ki, kisa yon paran ka fè, pa egzanp, pou l jwenn pitit li back? So, sa yon paran ka fè, kòm m di, nou mete sèvis nan plas. So, nou mete sèvis pou travay avèk timoun nan, travay avèk nou. Nou kòmanse ba w chans pou wè timoun sa, vin nan ofis la, wè timoun nan, nou wè kijan w aji, lè w wè, lè w avèk timoun sa, ki reyaksyon, si w ap pouse timoun nan oubyen si w vle timoun sa. Nou wè si w ap travay a sèvis yo, pa sèlman travay a sèvis la, but pou nou wè afek, pou si gen chanjman. Si gen chanjman, nou kòmanse, so, lè case la, menm lè nou gen timoun yo, nou toujou al lakay yo chak mwa. N al lakay ou chak mwa, kontinye travay avè w pou nou wè kijan w ye, kisa k ap pase, ki kote w ye, si bagay yo omwen. So nou fè sa pou yon tan. Apre sa, si nou santi, si nou wè gen anpil chanjman lan fanmi, lan paran sa, nou kòmanse ba w plis vizit a timoun sa. Nou kòmanse kounye a ou ka vini pran timoun nan pou jounen an. Apre sa, ou fin genyen l pou jounen an, lè nou wè bagay yo mache byen, lè timoun nan retounen pa gen pwoblèm, li pa di anyen. Kounye a nou ka bay timoun sa pou l al lakay ou pou kèlke jou. Apre sa, Si nou wè tout bagay mache byen, kounye a w gen timoun nan pou tout semèn nan, apre sa nou ka retounen timoun sa ba ou. Ok, nou fè li gradyèlman. Yeah, gradyèlman, pou nou make sure timoun nan p ap retounen lan, rezon nou fè sa, nou pa vle pou timoun sa retounen lan sistèm nou ankò. So nou vle paran an pou prè pou pran timoun sa, paske lè l retounen lakay ou, nou vle pou l ret lakay ou, pou l pa retounen lan sistèm nan ankò. Ok, ok. Pastè Carlo, m konnen w se psikològ. E nan ki fason yon paran ka abize yon timoun mantalman? Paske m sèten ke anpil moun gen dwa di lefè ke yo pa bat yon timoun, yo pa kite mak sou po l, yo pa abize l, alòske yo gen dwa kite mak nan psichik timoun nan, pa egzanp. Wi. Neglijans se youn, pa bay timoun nan sa w konnen l bezwen. Paske bezwen defini prèske tout bagay. E se bezwen ki fè nou fè yon bann aksyon. Se apati de bezwen yo. Lè w konnen gon bagay ke timoun nan bezwen, rien ke pou pini l, pou fè l mechanste, pou fè l mal, pou retire sa nan men l. E sa k fè w fè l sa, se paske w gen pouvwa, paske w gen pwisans. E abi fizik la, sa k fè w ba l kou. Paske ou gen pwisans. Se sa k fè lè w pa ka ba l ankò tou. Lè l ka remèt ou l, kounye a li vin devlope sa nou rele defyans la. E nan dyagnostik ke n ap pale souvan, nou pale de yon timoun ki ODD. E se yon timoun ki oppositional defiance disorder. Well, li gen dwa toujou opozisyonèl, li gen dwa toujou gen defyans, men se dezòd la ke nou pa vle. Se dezyèm D a ke nou pa vle. Paske lè l gen dezòd la kounye a, lè sa a, li pa ka korije ankò. E lòske sa w te konn fè l, ou pa ka fè l li ankò, kounye a, se lè sa a li vin, bagay yo vin pèdi lòd. Ki lè w vrèman abize l? Ebyen, se lòske ou vyole dwa l. Ou pa ba l rezon pou sa l ap fè. Timoun nan ap revandike dwa l, epi w ap enpoze yon bagay sou li ke si l te gen dwa pou l te revandike dwa li, ou pa t ap fè l sa. Lè sa a, ou abize dwa l. Men kòm ou konprann, abi se pa sèlman pou timoun, li nan tout domèn relasyonèl. Colette te mansyone lè polis vin nan kay la. Tout jounen n ap joure. Tout jounen n ap rele youn sou lòt. Timoun yo twomatize. Ok? Eben, twoma se pa sèlman lè timoun nan pase yon seri de bagay trajik nan lavi l. Non, se nenpòt sa nou rele anomali. Nenpòt bagay ki pa sa l te sipoze ye. Epi menm moman li santi. Premye bagay ki koze twoma lakay timoun nan se yon pè. Yon pè de pèt. Jan papa m ap rele sou manman m la, jan manman m ap rele sou papa m la, papa m ka leve l pati kite kay la. A, sa vle di ke m ap fè nwit la m pa wè papa m. Ou wè sa? Sa a kapab fè l dòmi avèk lespri l rete eveye. Jan m wè papa m ap rele sou manman m la, m krenn ke papa m pa bay manman m kou, paske l konn ban m kou deja mwen menm. Enben, papa m gen dwa fè menm bagay la. Pè sa a, li kreye yon twoub psichik nan lespri li, e domaj sa a, li prèske pafwa ireparab. Ok, ok, ok. E mwen imajine, pa egzanp, e gen de paran ayisyen, nou konnen l, pa egzanp, nan fason anpil moun pale avèk timoun, moun nan gen dwa di timoun nan, ou p ap janm anyen, oubyen gade tèt ou, ou sanble a papa w, ou sot pran egzanp sa talè a. Emosyonèl, yeah. E pou sa w pa di l sanble a papa l? Non, si se manman an k ap di l, l ap di l sanble a papa l. Se papa k toujou. Petèt si se ou menm k ap di l, si se papa k ap di l, l ap di l sanble avèk manman l. Wi, nan yon kondisyon konsa, se sèten ke yon timoun k ap viv nan yon sitiyasyon konsa, ou sot mansyone ka de vyolans domestik, pa egzanp, timoun nan p ap santi li safe. M panse nan yon kondisyon konsa, tou moun la, paran ap kreye nan timoun nan yon lòt pèsonalite. Timoun nan ap kwè ke l p ap vin anyen vrèman demen. Ki vin fè ke timoun nan ap vin avèk yon, l ap viv avèk yon konplèks denferyorite petèt, ki vin fè ke ou abize l la, ou abize l. Absoliman. Absoliman. Paske se paran ki grandi timoun. Tout sa, fyète timoun nan gen nan lavi, se paran l ki ba li l. Si se ou menm ki ap ba li l, epi se ou ki di l tou, ke l p ap janm anyen, sa l fè? Li di, bon, manman m te deja di m. Epi kounye a, tout fayit ke l fè nan lavi l, li idantifye l a la limyè de sa yo te di m ke m p ap janm anyen, paske yo te deja fè w konnen ke w p ap janm rive, ke w p ap rive vre. Ebyen, se sa, se sa k fè pawòl gen pwa, ou pa di moun nenpòt ki bagay. Paske lè w di pawòl sa yo, pawòl yo demere, yo gen de zefè. Paske, e menm jan avèk domèn nou an, se avèk pawòl m sèvi pou konsole lè kè ki aflije. Bon, se avèk pawòl la w ap brize lè kè egalman. Ebyen, vwala, pou montre w ke pawòl vrèman li pwisan, li gen fòs. Wi, se fò w pran prekosyon sa w ap di timoun nan. Epi, pa bliye, se yon timoun w ap leve. Se yon ti, se yon pye bwa, si l leve kwochi, ou wè gon bann timoun ki pa ka diskite ka yo, sa k fè yo vyolan. Se paske l pa ka eksprime l. Li pa gen mwayen pou l di w ki sa l genyen ki fè l mal. E piske l pa ka di sa k fè l mal, li aji Li fè aksyon olye de pale. E se youn nan fason ke nou adrese kesyon de sa nou rele anger management. How do you, kòman ou transfere aksyon nan an pawòl. Olye ke m vole sou ou, m ba w yon kout pwen, ban m di w kòman m santi m anndan m la. Epi m rakonte w kòman w enève m la. Ou wè kote w fè m sa. Epi lè m ap di sa, kounye a ou gentan santi ke. Se tankou w te fè l vre. Wi, kote m ye la a, si m fè lòt pwen, bon, ou gentan konnen kòman pou trete avè nèg la. E nou pale de sa lè yon sitiyasyon ap eskalade. Lè lapolis vini, pa egzanp, kisa l fè pou l eskalade, pou l desann kolè la, pou pèmèt ke kapab gen yon dyalòg ki fèt. Enben, si timoun nan pa aprann dyaloge tou, se menm bagay. E lè DCF vini, DCF enterese pou l konnen kòman w pale ak pitit ou. Lè w t ap eksplike l tèl bagay, li di yo ba yo antrènman. Avan yo retounen timoun nan lakay yo, yo voye timoun nan vin kote m, pa egzanp. Yo voye paran, padon, vin kote m pou nou trete kòman pou li menm li edike timoun nan. Sa rantre nan domèn akiltirasyon an. Pou kòman w pral fè travay dedikasyon sa a. Kòman w pral fè travay de disiplin sa a. Gen yon pawòl, lè w di l, èske l pwodui efè ke w te vle fè? Pa egzanp, moun k ap grandi timoun, sa nou rele toddler a, timoun 3 zan, 4 an. Nou di paran, olye ke chak fwa l manyen yon bagay, ou di l non, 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 li toujou tande negativite a, ou mande l èske l vle manyen sa a. W ap remake si w swiv blan byen, w ap wè anpil fwa blan fè l konsa. Li di, oh, sweetie, you want this? You want to play with this? Listen, you cannot play with it right now, but we can put it here, and then later on we'll come back. Al nan lepòt lekòl kote w ap wè timoun gen kindergarten, gade kòman pwofesè a ap pale a timoun nan. Chak sa l manyen, l pa di l non. Li sèlman parèt, li di, sweetie, you want to do you want to go outside? Paske li wè pitit la restless. Li fatige, li pa vle chita. Li mande èske w vle al fè yon ti mache deyò a. Epi gen yon lòt pwofesyonèl nan klas la ki pran timoun nan al fè yon ti mache avè l. Wè, li pa chita ap plede vide negativite nan lestomak li. Yes, yes. Ou pa plede di l non, di l non, di l non, di l non. Non, se sa sèlman. Lè w di l non, ou deranje l paske li pa aksepte sa kòm yon repons. Ou menm tou pale avè l, li gade w kareman, li di w non! Yeah. Epi se ou menm k ap di, what? What do you mean no? Ok, ann pran le ka Madam Colette, yon paran pa egzanp, ou t ap pale de dwa talè a, respekte dwa timoun yo, si w pa respekte l se yon abi. Ann pran le ka de yon paran ki kite yon timoun lakay ki pa voye l lekòl. Kijan nou wè yon ka konsa? Oh, sa se yon abi. So, yon timoun konsa, y ap, n ap pran, nou most likely nou ka pran timoun sa nan men w. Si w kontinye, si w pa voye l lekòl, paske li enpòtan isit pou voye timoun nan lekòl. Paske edikasyon se yon dwa, wè, se yon dwa, yeah, se yon dwa imen. Si timoun nan pa gen 16 an, li oblije al lekòl. Lè timoun nan gen 16 an, li ka fè desizyon l, si l vle al lekòl, si l pa vle al lekòl. But depi l anba 16 an, ou oblije al, kon yon paran, fò w voye l lekòl. Li oblije al lekòl. Ok. Sou baz sa a, Pastè Carlo, èske gen timoun dezòd? Non. Pa gen timoun dezòd? Pa gen timoun dezòd. Colette konnen sa byen. Anfèt, m te toujou konn ap mete aksan sou sa nan yon live. Nou di lè n ap antrene paran yo, ede l a konprann ke timoun nan aji nan fason pou l rankontre bezwen l. Ok. Se pa dezòd li dezòd. Se yon bezwen l genyen. Kisa l ye? Mentnan, sa k fè nou pale de lòd? Lè w rive lakay yon Ayisyen. Gen moun, Pastè Carlo, gen timoun ki tèlman turbulant. W ap di timoun pa dezòd. Wi, men kisa k rive ki fè l jan l ye a? Sa l genyen? Sa l genyen? Pa egzanp, an nou di, ou konn wè timoun ki entèlijan anpil. Bon, majorite timoun ou rele dezòd yo, se timoun ki ekstrèmman entèlijan. Entèlijan, ok. M pa pale de timoun ki gen defisyans la. Gen yon timoun ki gen yon defisyans, li menm se paske li pa ka fokalize sou anyen, li kreye yon distraksyon pou efase lespri w sou sa l pa ka fè a. Pa egzanp, nèg la gen dwa nan klas la la, li pa bon nan mat. Epi kan yo bay mat la, pou l fè yo mete l deyò nan klas la, l tonbe fè tout bagay. Epi yo mete l deyò, l pa gentan fè mat la ditou. Men se fè l pa ka fè l. Ou wè sa? Se yon defisyans ki genyen ki bezwen adrese. Mentnan, nou travay avèk pwofesè yo sou sa anpil fwa pou nou di yo, lè timoun nan vini nan klas la, sa l demontre a, se yon kominikasyon. Tout aksyon se yon langaj, se yon kominikasyon. Kisa l ap di avèk aksyon sa a ke l poze a? M swete m te gentan konn sa lè m t ap leve timoun mwen yo. Ok? Paske bagay sa yo, yo t ap fè yon gran diferans nan lavi timoun. Timoun nan la nan klas la, pwofesè a ba l yon bagay, li tèlman entèlijan, li gentan fini l. Fini l fini l, kounye an, li fatige. E genyen diferan tip de moun fason yo aprann. Pwofesè a bezwen konn sa. Lè timoun sa li menm, pa egzanp, se yon timoun ki analitik, li ap analize lè fè. Gon bagay ou fin fin di l, li pa fè sans pou li. Li elimine w. Li check ou out. Ok, paske ou pa fè sans. E ou konn tande a w ap pale avè l, li di w, you don't make sense now. Ou pa fè sans. Gon lòt tou, li menm se sans. pou l fè. Se sa k fè ou oblije gen yon eksplikasyon pou ba li. Gen yon lòt li menm, se ba li pou ba l fè l. Se pandan men l ladan l pou l aprann. Kounye a, timoun ki renmen manyen an, li deja di w kijan l aprann nan lavi. Se avèk reyalite de sa l gen la yo. Gade tout timoun pou wè, ni ti gason ni ti fi. Fè l parèt la pou wè ki sa l ap chèche fè. L ap manyen tout bagay, pafwa sa l pa t sipoze manyen an. Pa egzanp, po flè a bèl, li atire atansyon l, li vle manyen l. Pandan l ap manyen l, li kraze l. Men e pa sa l te vle fè, e pa kraze l te vin kraze po flè a, se kraze po flè a kraze l nan men l. Se malè k rive l. Gen de paran, lè po flè a kraze, l ap pral di, gad mesye, m t oblije kite tèl bagay pou m achte po flè sa a. Gade, se pa paske paran an te vle bat timoun nan vre tou. But, sou pwen sa, m te vle. Paske yo te di l non, li pa tande, etsetera. E mank de pasyans konn fè ke ou vin pa reyalize kisa ke timoun nan ap di w la. M toujou pale de langaj. M di paran, si w pa pale Chinese, epi yon timoun devan w l ap pale Chinese, èske w ap konnen ki bezwen ke l genyen? M di menm jan, aksyon se pawòl. Kisa l ap fè la pandan w wè l ap fè jan de bagay ke l ap fè yo. Men ni mari ni madanm fè menm bagay toujou. Menm bagay. Wi, ou konn tande mari a di, madanm mwen pa janm mande ekskiz. Mari a, madanm nan di mari m pa janm mande ekskiz. E pa vre? Menm bagay. E pa vre, li mande ekskiz. Se langaj yo pa konprann. Ok, sou pwen sa. On lòt pwoblèm ankò gen, m te ka di, gen paran ayisyen, ayisyen oubyen ayisyèn, yo kite timoun nan fè bagay la tout tan. But lè yo vin fache, e lè sa yo fè yon reyaksyon. So timoun nan ou pa, ki mesaj w ap ba li? Ou kite l fè l, ou pa janm gen pwoblèm a sa. But yon sèl kou ou fache, e lè sa li nan pwoblèm pou sa. So timoun sa w ap fè l, li pa konn kisa pou l fè, li pa konn kisa, ki lè pou l fè sa, ki lè pou l pa fè sa, kisa si w dakò a sa l ap fè a. So l enpòtan pou moun yo. Si w ap fè yon bagay, ou pa vle yon timoun fè yon bagay, fò w kontinye menm bagay la tout tan, menm lè w fache, menm lè w pa fache, pou kontinye di timoun nan ou pa ka fè sa. Trè byen. Men pou l konn sa. E nou osi di, charité bien ordonnée commence par soi-même. Bon, kijan sa enpòtan? Gen bagay ou pa vle timoun nan fè, pa fè l ou menm. Yeah, pa fè l. Yes. Pa fè l. Ou di ou pa vle timoun nan chita ap fè 3 zèdtan, 4 èdtan devan televizyon. Bon, ou menm ou chita ou fè menm bagay la. Se paske w granmoun ki fè w fè l, li menm li di tou lè l granmoun l ap fè menm bagay la. Ou wè timoun nan, gon bann jèn gason, jèn fi ou wè ki vin devlope, yo gon bann vye abitid ki disfonksyonèl. Kote l jwenn li? Lakay li, paske paran l te montre l se sa granmoun vle di. Granmoun se chita la, fè sa w vle, lè w vle, ou nan lari a w banbile, lè w vle rantre w rantre, paske pa gen pèsonn moun ki ka di w non. Epi li panse se sa granmoun vle di. Enkonsistans sa a, li vin kreye yon pakèt pwoblèm nan devlopman timoun nan. Men palan de bagay timoun ka fè, paran pa ka fè, sou kesyon aspè jiridik la tou, pa egzanp, nou konnen avan 21 an, yon timoun pa ka konsome alkòl, pa egzanp. Wi. An nou di yon paran, li sou baz neglijans li, li pa pote atansyon ase, piske l toujou ap konsome alkòl lakay la, timoun nan pa gen tout laj sa, an nou di yon timoun, yon adolesan, oubyen yon timoun dizan, soti kote l soti, l bon alkòl, pa malè l tonbe l sou, epi nou menm nou konnen sa. Kijan n ap trete yon ka konsa? Paran sa ap lan pwoblèm. On lòt pwoblèm ankò m konnen, anpil Ayisyen fè, ki yo pa sipoze fè sa, ap kite timoun bwè kremas. Kremas gen alkòl ladan. Sa se yon bon pwen touche. Kremas gen alkòl ladan. Yo pa vle timoun nan bwè alkòl, bon yo ba l kremas. Yeah, yo kite l bwè kremas paske kremas gen anpil alkòl ladan. Si yon timoun piti, ou pa kite l bwè kremas. Ou gentan konn lwa isit di timoun nan pa ka bwè jiskaske l gen 21 an. So ou pa sipoze ba l kremas. Oubyen yo di, oh sa pa anyen. Sa pa anyen, but lwa pa sipoze kite timoun sa bwè, paske gen kremas ki gen plis alkòl ke lòt alkòl. Yes. Yes, yes, yes. Epi lwa d'exposition an ke w pa pale la, Yeah, ekspoze li. Ou pa ka ekspoze timoun nan a yon bagay ki ilegal. Menm jan yo di w ke si w konnen mwen menm, mwen se yon alkowolik, ou pa kapab ap bwè devan m, paske ou vin ekspoze m a feblès mwen. Paske ou konnen m deja vilnerab a sa. Sa pou kont li, se deja yon krim. E menm jan tou, ou pa ka fè sa avèk timoun. Paske se sa fè yo pale de yon seri de konduit ki konduit adilt, epi yon seri de konduit ki konduit pou fanmi, pa egzanp. Gen bagay ou pa ka fè. Ou chita la, epi se wikenn, nou se granmoun, de zanmi parèt, n ap pran de byè. An an, pa lè w gen timoun. Si w bezwen pran de byè a, se pou sa yo fè bar. Pou al nan bar. W ap remake ke lè w rive nan bar la, yo di, timoun pa antre la. E ou gen dwa vin, ou vin rantre, premye bagay yo mande w, si yo gade figi w, yo sanble timoun, yo mande w idantifikasyon. Yo mande w yon bagay ki pou idantifye w, pou konnen èske w gen laj la vre. Paske w pa sipoze la. Lè maryaj, isit Ozetazini, non, w pa ka sèvi alkòl nan maryaj la. Si gen timoun ki la, 1. Dezyèmman, si gon moun ki te deja ekspoze a alkòl, ou konnen sa, poutèt yon sèl moun, wi. Yo di w pa ka sèvi alkòl ladan l. W ap remake, majorite kote nan plas kote yo fè maryaj, yo gon bar. Kounye a, si ou menm, ou ale w al achte, se afè pa w. Nou menm nan legliz la, nou ankouraje moun yo pou yo pa gen open bar. Pa ouvè bar ditou. Paske nèg ki abitye a tafya a, depi bar la la, l konnen li gen libète pou l al la. L ap prale, l ap prale. L prale. Men sou menm aspè sa, ekspozisyon alkòl, ekspozisyon, pa egzanp, yon paran k ap gade yon fim ki gen dè sèn ewotik, epi timoun nan ekspoze tou l ap gade. E menm bagay la. Pònografi. Paske yo deja di sa nan fim nan. Yo di w konsa ke fim sa gen dwa MA, se pou moun ki mature sèlman. Epi yo di w li mature pou langaj, oubyen yo mande w mature pou aksyon. Yo gentan di w sa. E gon seri de lòt film ke yo di w timoun nan kapab gade, paske l pa gen pyès sèn ladan li ki kreye jan de bagay sa. Pou ki rezon? Se paske lespri de lòm se konsa l fonksyone, patikilyèman timoun yo. Timoun yo trè kirye. Paske lespri l an devlopman, e gon bagay li wè, li bezwen eksperimante l. Pou ki rezon ou kwè nou manyen? Se pou nou ka fè sa. Sa k fè anpil ti gason tonbe nan pwoblèm souvan. Lè l wè yon tifi, tifi a atire atansyon l. Li wè bagay li pa abitye wè. Patikilyèman tete l avèk dèyè l. Premye bagay li anvi fè? Manyen. Manyen. Li di, What's that? Sa sa ye? Ba l gade pou l wè l. Paske se avèk touche a ke l eksperimante lavi. Men e pa li menm ki fè tèt li sa. Li grandi konsa. Se nan sen manman l li leve. Se sèlman li fè yon movèz transferans. Sen manman l te nouri nitrisyon pou li. Sen sa l anvi manyen an, e pa menm bagay. Li pa menm bagay. Ok. An nou antre kounye a la nan dènye ribrik la, ki se, ki gen pou wè avèk pwoteksyon timoun pou nou fini. Nou pale de anje ki genyen lè moun yo abize timoun yo, yo pa respekte dwa yo, lè yo neglijan. But, youn nan bagay ki pi enpòtan se pwoteksyon timoun yo. Depi w pwoteje timoun yo, w ap evite tout sa yo. Youn nan fason moun ka pwoteje timoun yo, m panse ke gen anpil lwa ki mizanplas nan fason sa. Pa egzanp, timoun, nan fason moun transpòte timoun nan machin, pa egzanp. Jiska ki laj yon timoun ka chita nan syèj devan akote paran l? So, pou sa gen, so yo di 13 an, 12 an, 13 an. But e depan ki wotè timoun nan, avèk ki gwosè timoun nan. Si timoun nan yon timoun ki devlope, ki parèt pi gran pou laj li, li ka chita devan. Si se yon timoun 13 an, ou 12 an, 11 an, ki parèt piti, yo pa sipoze pase devan, paske seat belt la pa chita byen devan, paske lè w devan, lè w fè yon aksidan. So timoun sa ka antre anba seat belt la, so yo bezwen pou l ka chita, se sa fè yo di pou timoun yo pa ka chita devan jiskaske yo laj sa. But si yon timoun ki parèt pi gran ke laj li, li ka 11 an, li ka chita devan. Yeah, yeah. But it depend. Fò tèt, yeah, fò tèt li ka rive pou seat belt la chita byen. M prezime fò pye l rive, fò pye l rive. Fò pye l rive atè, yeah, yeah, fò yo ka wè. E yon paran ka pote yon timoun, ti bebe, oubyen ki an bazaj, ki pa gen car seat? Sa enpòtan. So, sa, polis ap rete w, y ap ba w tikè. Non sèlman si yo ba w tikè, y ap voye report bay DCF. Oh, y ap bay DCF, ok. Konkou si w gen ti bebe, konkou ti bebe piti piti, chèz la sipoze vire. Ti bebe a pa sipoze ap gade devan, li sipoze ap vire ap gade dèyè. Paske l twò piti, si gen yon aksidan k fèt pou l pa konsa. So, e sa fè chèz la sipoze gade dèyè. But si gen lòt timoun ki pi gran, ou sipoze, yo poko gen nivo pou yo chita lan car seat, ou sipoze mete yo lan car seat, paske si polis rete w, l ap ba w tikè, non sèlman l ap ba w tikè, l ap mete neglijans sou lisans ou, epi l ap voye yon report bay DCF. Wow, wow. E nan ka kote paran ap kite timoun nan kay pou kont yo? Ah, sa enpòtan anpil, paske anpil paran ayisyen travay anpil. Yo travay dòbo sou dòbo. Yo panse y ap fè kòb, timoun nan pa bezwen anyen ankò, depi y ap fè kòb pou yo bay timoun yo tout sa yo bezwen, yo ka kite timoun nan lan kay pou kont li. Paske lè timoun nan lan kay pou kont li, li ka fè nenpòt bagay, li ka gade nenpòt bagay, li ka fè nenpòt bagay, li ka fè zanmi vini. So, ou mete timoun nan an danje. So, timoun nan pa sipoze ret lan kay pou kont li. Lan lwa isit, li sipoze 14 an pou timoun nan, si timoun nan pa gen matirite ase. E menm bagay la. Si gen yon timoun ki gen matirite, li ka ret lan kay pou kont li, li ka te okipe tout bagay, ou ka kite l lan kay anvan 11 an, 12 an, but fò w gade si timoun sa gen matirite, fò w ba l enfòmasyon, si gen yon bagay ki pase, si gen yon bagay ki pase, ki moun ou pral rele pou fè yon lis avèk timoun nan. Pou l konnen. li ka rele 911 ki polis, si gen yon pwoblèm, si gen yon bagay nan kay la, oubyen pou ba l yon non moun nan zòn nan, fanmi, yon moun li ka rele si gen yon bagay ki pase, ki sa l ka fè. Si w wè timoun nan, se yon timoun ki ka fè sa, si l poko gen 14 an, ou ka kite l nan kay la pou kont li. Mwen kwè dat la, lè a li limite wi, konbyen tan l ka fè nan kay la pou kont li a? Yeah. Yeah, l pa ka fè tout jounen nan kay la pou kont li. Se 1 è, Yeah. 1 è, 2 è de tan. Yeah, li pa ka fè, yeah, li pa ka fè tout jounen. Si l gen 14 an tou, li ka rete pou kont li wi, men li pa ka veye yon lòt timoun. Timoun ki gen pi piti, yeah, yeah. Li pa ka gen yon timoun ki pi piti pase l nan kay la avèk li. Li menm pou kont li, li ka rete pou 2 è de tan, si m pa twonpe m, jiskaske paran l vini. Vini, yeah, yeah. Oubyen jiskaske yon lòt adilt vini nan kay la. E bon, gen moun yo ki entèlijan, ki konn fè d'autres choses. Yo konnen y ap deyò pou yon nonb de tan, yo mande m pou m pase pou yo a tèl lè. Epi aprè, a tèl lè, e Colette pase, a tèl lè, Alcé pase. Konsa, timoun nan pa janm vrèman fè tout tan sa a nan kay la pou kont li. E kounye a, si lapolis ta vini, y ap reyalize te gen prezans de yon adilt nan kay la. Sa vle di te gen sipèvizyon. Yon lòt bagay ankò ki enpòtan, paran yo k ap dòmi, yo kite timoun yo ap kouri nan lari. So sa enpòtan. Paske si y ap kouri nan lari, polis jwenn yo, y ap fè yon report sou paran sa tou. Paske nenpòt bagay ka pase, machin ka pase sou yo. So sa enpòtan, ou pa ka kite timoun ou ap dòmi andedan paske ou fatige, ou sot travay, ou sot fè yon dòbo. Kounye a w ap dòmi, ou kite timoun nan, timoun nan sot deyò, yon bagay pase, oubyen l ale, yo pa ka jwenn li. So sa enpòtan pou nou toujou, paran ap toujou gade pitit yo, kote yo ye, kisa y ap fè. E palan de kouri nan lari tou, Pastè Carlo, gen de paran ki kite timoun yo ap monte bisiklèt, pa egzanp, san helmet. Donk sa m panse se yon gwo risk tou. Sa se yon gwo risk tou. Paske si l frape tèt li. Neglijans, e doktè yo patikilyèman, lopital la, lè yo rive, imedyatman yo pran timoun nan. Se ponyèt li ki te kase, yo repòte. Paske tout bagay sipoze repòte. Pa gen anyen ke fèt ki pa dwe rapòte. Lè doktè a rive, l ap egzamine timoun nan, ou di l konsa ke pitit la te tonbe sou bisiklèt. Pa gen pwoblèm. Doktè a poze timoun nan kesyon. Yo di timoun pa bay manti. Ok? Nenpòt sa pitit la di doktè a, doktè a pran li, li repòte l sou ou. E pafwa, lè rapò sa yo fèt sou ou, DCF gen dwa chwazi ke pa genyen rezon pou l vin mennen yon envestigasyon pou ouvri yon ka. Men non an nan men yo. Ou konprann? Non an nan men yo, sa vle di pwochèn fwa gon rapò ki fèt sou ou, ou vin yon, oh, yon red flag. Oh, te genyen tèl bagay. Pa t gen anyen serye, men sepandan. Ou sible. Men kounye a la, si gon aksidan konsa k pase, pa nan kay ou non, ann di w voye timoun ou lekòl. Timoun nan ap jwe nan rekreyasyon, nan recess time. On malè konsa rive. E kiyès ki pou, bon, m prezime ke se lekòl la ki. Wi, menm bagay. Yo ka, nou ka file, yo ka file pou report sou lekòl la tou. Men èske paran an ka sue lekòl la? Wi, yo kapab. Sa, yo kapab. Si se yon neglijans, yo kapab. Fò w ka pwouve ke se te yon gwos neglijans de la part de pwofesè a. E pwofesè sa ka pèdi djòb li tou, yon bann bagay konsa. Se sa k fè pwofesè yo gon bann responsablite yo pa pran. Depi timoun nan pa vle tande, sa nou rele dezòd la, li pa vle tande, yo repòte l rapidman. Epi, tout sa k rive lekòl la tou, lekòl la sipoze repòte l. Pwofesè a gen yon long list de sa k te pase nan klas li, de chak grenn timoun ki nan klas la k te fèt anba pwoteksyon l pandan jounen an. Ok, ok. Pou nou fini, m ap poze m dènye kesyon sa a, ki gen pou wè avèk, an nou di paran ki gen machin, ki gen lisans, k ap kondwi, eksetera, men nan menm sa w sot di a, paran nan kay, neglijans, timoun pran machin soti. An nou di timoun nan se yon adolesan, li pran machin, li soti, li fè yon aksidan. Se si ke l ap pral vin sou lisans paran oubyen m pa konnen kesyon dasirans, kijan ka sa jere? M panse se yon ka ki konplèks. Ka sa konplèks. Wi. So, paran yo ap file yon report sou paran. But timoun nan tou, sa pral sou lisans li. Li pa pral. Non, men timoun nan poko gen lisans. Li poko gen lisans. But yo ka pran timoun sa, y ap pran machin nan nan men l. So, si polis stop li, yon aksidan pase, yo ka pran machin rele paran, but paran y ap file yon report, ou pa sipoze kite timoun nan pou kont li nan kay pou l ap pran machin pou l kondwi. So, sa se yon lòt neglect. Wi, alò se polis yo k ka mye reponn sa, men antouka nou konnen ke neglijans dans un sens, paske paran an gen dwa pa t pran prekosyon pou l te mete kle machin nan yon kote. Men kòm se afè tinedjè n ap pale, yo konnen gon bann bagay tinedjè ka fè. Men timoun sa a tou yo ka arete l. Y ap arete l pou yo mete l nan DYS, Department of Youth Services. E pou y al fè l konn jòj. Non, men se yon prizon ki la pou timoun. Pou timoun, yeah. Yon ti prizon pou timoun. Yon ti prizon? Yon ti prizon. Paske ou pa ka mete timoun nan prizon. Yeah. E just yon pwogram yo mete l, yeah. E se menm sa n ap pale de kesyon de dwa imen an. Gen bagay ou pa ka fè moun nan depan de ki laj li. Gen bagay ou pa ka fè l peye paske li pa nan nivo pou l konprann gravite aksyon ke l poze a. So, bon, se prèske difisil pou ta wè yo arete. On fwa sa te fèt bò isit, se te gwo kri, yo arete on timoun epi yo met men dwat nan men l. Oh wow. Non, yo pa, se pa bagay yo fè pase souvan. Men se rezon se paske polis la konnen ke timoun nan pa yon menas pou li. Men si timoun nan pi gwo nèg ke polis la, Oh yeah. meyè choz a fè se mete l. Yeah. Men yo ka fè sa, men bon, se gwo pwoblèm. M ap kite nou, nou chak adrese yon dènye mo alega de paran ki ap gade n la jodi a, ki asireman gen timoun, ki t ap renmen jwenn yon konsèy. Keseswa sou kijan pou yo mye abòde bezwen timoun yo yon fason pou yo respekte dwa yo, pou yo pa abize yo, epi k ap aple yo a sans de devwa ke yo genyen kòm paran pou yo pa neglijan anvè timoun yo. Se moman pou nou kapab adrese yon dènye mo a paran yo, ba yo konsèy pou evite ke demen si Dye ve, next thing you know, se ou menm y ap jwenn, Madam Colette, epi yo nan DCF, pèdi timoun, pou nou pa rive la. Yeah. So, li enpòtan pou nou swiv lwa peyi a, se yon lòt sistèm, nou pa abitye a sistèm sa, paske nan peyi nou, anpil fwa, nou te gen plis sipò nan peyi nou, gen moun ki te gen vwazin k ap veye timoun yo, gen moun ki gen fanmi ki ret lan kay la, gen moun ki gen moun k ap antre soti. So, sistèm sa diferan. So, nou nan yon peyi, anpil fwa ou pa menm wè moun, ou pa wè vwazin yo, ou pa wè moun pre avè w. So, fè peye anpil atansyon avèk lwa peyi a. Si w pa vle, si w vle kenbe pitit ou, ou pa vle pou l an pwoblèm avèk peyi sa, peye atansyon, pa kite timoun yo lan kay pou kont yo, pa voye timoun yo kote pou moun abize yo. Bay timoun yo atansyon. Paske m panse yon lòt enpòtan, nou pa t gentan pale de sa tou, yon bagay ki enpòtan nan kominote ayisyen an, yo pa kwè, paske yo pa kwè lan bagay pwoblèm mantal, lè timoun yo ap soufri mantalman, yo pa ba yo èd yo bezwen. So anpil timoun sa, nou gen ka anpil timoun ayisyen ki eseye tiye tèt yo. Paske y ap soufri andedan. Paran panse depi yo ba yo manje, yo ba yo tout bagay yo bezwen, yo pa ba atansyon, yo all set. But timoun nan bezwen plis ke sa. So lè timoun yo ap soufri andedan, anpil ladan eseye tiye tèt yo. So peye kòb, kòb la enpòtan. Nou gen bil pou n peye. Nou vin isit fò nou travay pou n peye bil. But timoun sa, fè tout atansyon pou pa pèdi pitit ou nan sistèm isit. Yes. Se sa m t ap di. Wi, se sa. Ebyen, li trè enpòtan vrèman pou nou pòte atansyon a kesyon de emosyon e sante mantal timoun yo. Sonje se paran nou ye, n ap leve timoun. Sa ou fè avèk timoun nan, se sa l ap devni. E poze tèt ou kesyon, kisa w ta renmen repwodui? Nou menm antanke paran, nou gon fyète lè nou wè timoun nou yo devni, e devni quelque chose ke nou te travay pou nou te wè sa. Lè timoun nan byen konpòte l nan sosyete, lè timoun nan ap byen pase, nou renmen sa, sa fè nou gran plezi. Ebyen sa, se pa bagay ki fèt pa aksidan. Se entansyonèlman pou travay, pou kapab repwodui sa w vle ki soti nan lavi timoun nan. Ou ta vle l pale avèk moun avèk respè, pale avè l ak respè. Ou ta vle l trete moun ak respè, trete l avèk respè. Sa w pa vle l fè moun, pa fè l li. Sa w ta, jan w ta vle l pale ak moun, pale avè l konsa. Paske se moun li ye, e tout emosyon ke l pral devlope, lè l rive nan laj mwen, lè l rive nan laj ou, tout depann de sa nou fè avè l pandan l gen 2 zan, pandan l gen 3 zan, depi kounye a. Tout sa. Lè l parèt devan w kareman, l di w non, m pa vle sa. Ok, li di w non, l pa vle l, li pa vle l. Pwen. Si w ka konvenk li otreman, dakò. Kounye a, sa se pèsyasyon de pawòl ou de langaj. Si w gen kapasite pou fè sa, ou mèt fè l avè l. Se konsa w ap devlope l tou pou l vin genyen yon panse endepandant. M panse se esansyèl. Thank you, mèsi anpil. Anpil fwa, nou di timoun pa gade granmoun nan je, men nou di ke timoun dwe gade nan granmoun nan je pou yon respè yonn pou lòt, pou yon pi bon sans de konpreyansyon e pou yon vi ki pi bon, pou yon pi bon koabitasyon, pa egzanp. Timoun ayisyen se timoun ki trè entèlijan, ki jis bezwen lanmou, jis bezwen apresyasyon, pale ansanm avèk yo tankou jan w t ap pale avèk nenpòt timoun, pa paske yo se timoun, men paske yo se moun, e nou sèten ke tout paran rèv tout paran se wè pitit yo reyisi, e nou kwè ke yo ase entèlijan pou yo reyisi, men tanpri eseye ba yo lanmou, pa neglijan anvè yo menm, pa abize yo, epi se pou kapab reyisit fanmiy ou. Anpil paran fè sakrifis pou vin la, se pou kapab mete timoun yo nan yon pi bon anviwònman pou yo kapab reyisi. Enben an nou fè sa, An nou pa neglijan anvè timoun yo, an nou pote plis atansyon avèk timoun yo. Se konsèy pa nou pou ou, se sou nòt sa a nou mete yon fen a bèl ti chita pale sa ansanm avèk Pastè Carlo, ansanm avèk Madam Colette. Se te yon plezi pou nou te genyen avèk nou jodi a. E mèsi avèk ou menm pou pasyans ou, pou atansyon ou, ou te, pou enterè ke ou te pote sou show sa a jodi a. Nou remèsye ou anpil e nou ba w randevou pou yon lòt edisyon Konesans se richès. Mèsi anpil. Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès.